4 fason ou ka jere yon relasyon a distans. Bagay ki pi enpòtan nan yon relasyon, se ke malgre distans lan, depi ou renmen moun nan, ou ka viv relasyon w kòmsi moun nan te bò kote w. Premye fason ou ka jere yon relasyon a distans, se konnen poukisa nou ansanm. Poukisa mwen a moun sa? Poukisa nou malgre distans lan, nou vle kontinye relasyon nou an? Se ke ou gen yon repons avèk kesyon sa yo, w ap wè relasyon lan fasil menm jan ak tout lòt relasyon. Dezyèm fason ou ka jere yon relasyon a distans se konfyans. Depi ke ou gen konfyans nan moun nan, moun nan gen konfyans nan ou, nen fè lòt konfyans, relasyon lan ap mache. Paske tout relasyon, kit li pwòch ou, kit li lwen ou, fòk gen konfyans. Depi pa gen konfyans, pa gen relasyon. Yon relasyon nòmal baze sou konfyans. Twazyèm fason an ke ou ka jere yon relasyon a distans, se kominikasyon. Kominikasyon vle di anpil bagay. Tout relasyon mande kominikasyon. Se vre, relasyon a distans se yon bagay ki difisil, men si ou pale avèk moun nan, moun nan pale ansanm avè w, w ap ka jere tout bagay. Kominikasyon an se pa leve yon bon jou w ap ekri l sou WhatsApp sèlman. Kominikasyon vle di anpil bagay. Fòk ou konn moun nan, konn kisa moun nan ap regle pou pale ansanm avèk moun nan, pou konvèsasyon nou yo pa baze sou yon sèl sijè chak jou. Fòk ke kominikasyon lan elaji. Fòk nou ka pale sou WhatsApp, voye voice, ekri, fè apèl, gen Messenger, gen Facebook, gen anpil bagay pou kominike avèk moun nan. Lè ou chita w ap ekri sou, oubyen w ap pale sou yon sèl bagay avèk moun nan, se kòmsi m te ka di w, se konvèsasyon yo, se revize moun nan ap revize yo ni ou menm tou. Paske se menm bagay la n ap pale chak jou. Fò ke ou konn moun nan jan m te di a, pou nou pale de kòman jounen l te ye, pou n pale de tout antouraj li, pou konvèsasyon nou yo ka gen sans, pou n pa chita sou yon sèl bagay. Pale de kisa nou vle, de avni nou, fòk nou ouvri paralèl konvèsasyon nou yo. Katriyèm fason ou ka jere yon relasyon a distans, se ke ou pa sipoze fokis sou pwoblèm yo. Se vre tout relasyon gen pwoblèm, men yon relasyon a distans toutotan ke li te ka pa gen pwoblèm, li pi bon pou ou ni pou moun nan. Paske nou pa menm kote, lè n ap jere pwoblèm pwoblèm sa p ap avanse nan anyen. Yon relasyon long distans se jere l avèk anpil kominikasyon, anpil pawòl. Pa egzanp, lè nou rankontre avèk moun nan, pa fokis sou de pwoblèm ki te pase des semaines de cela pou w ap pale, oh sa m pa t renmen l, m pa t sesi, m pa t sela. Men non, pandan nou rankontre a, pwofite pale de bagay pozitif. Pale de bagay ke nou ap renmen. Paske lè ke moun sa vire li ale nan bò pa l la, ou menm ou fè bò pa w la, bagay sa yo ke nou te pale a, l ap vrèman enpòtan pou nou lè n ap pale lòt semèn k ap antre yo, pou n reviv moman sa yo. Eseye kreye de bagay ki ka rete pozitif nan memwa nou, pou n toujou, kòmsi m te ka di w, pou n toujou ansanm, toujou anvi viv, pou nou fè yon fwaye demen ansanm. Fòk nou pa rete pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Non. Yon relasyon a distans jere, fòk se konfyans. Pa dwe gen twòp jalouzi anndan relasyon long distans nou an. Se ke n ap fè jalouzi pou kenpòt ti bagay, n ap kriye, n ap vole anlè, li p ap dire. Sa ki pi enpòtan nan yon relasyon, se ke l ap toujou gen pwoblèm. Kit ou vle, kit ou pa, gen de moman bagay yo ap difisil. Men, depi ke ou mete tout ou menm ladan l, ke w ap wè tout bagay ka posib. Distans ou pa distans, ou ka gen yon bèl lanmou, yon bèl fwaye, yon bèl love, kon di moun yo konn di. N ap pwofite di mèsi avèk tout moun ki te abòne avèk chanèl mwen an, e mèsi avèk moun ki pral abòne avèk chanèl mwen an. Pa bliye kite yon like epi kite yon kòmantè, n ap tounen.